Sòm 60. Bondye, ou vire do ban nou, ou gaye nou toupatou, ou te fache ak nou. Tanpri, fè nou kanpe ankò. Ou fè peyi a tranble, ou mete l tèt anba, mete l sou de pye l ankò, paske li prèt pou tonbe nèt. Ou kite pèp ou a pase anba kont tray li. Ou ba li bwè yon bweson ki fè tèt li vire. Ou bay moun ki gen krentif pou ou yo yon drapo, pou lè batay la, y a jwenn kote pou yo kache. Delivre nou ak pouvwa ou. Reponn nou lè nou lapriyè nan pye ou, pou moun ou renmen anpil yo ka jwenn delivrans. Bondye rete kote ki apa pou li a. Li di, Mwen kontan anpil. Mwen pral separe lavil Chichèm. Mwen pral fè apantaj fon Soukwòt. Peyi Galarad se pou mwen li ye, peyi Manase tou. M ap fè peyi Efrayim tounen yon kas pou pwoteje tèt mwen. Peyi Jida se baton kòmandman mwen li ye. Men m ap fè peyi Mowab sèvi m kivèt pou m fè twalèt mwen. M ap poze men m sou peyi Edon. Peyi Filisti a menm, m ap mache pran li. Ki moun ki pou mennen m nan lavil ki byen gade a? Ki moun ki pou mennen m lavil Edon? Èske se pa ou menm, Bondye, ki pou fè sa pou mwen, ou menm ki te vire do ban nou, ou menm ki pa soti ansanm ak lame nou yo ankò? Tanpri, ede nou goumen kont lènmi nou yo, paske sekou lèzòm se pawòl nan bouch. Avèk Bondye bò kote nou, n ap fè bèl bagay nan lagè. Se li menm k ap kraze lènmi nou yo anba pye l. Amèn. Amèn.